Mete boudaw la pou mwen. Manmi, ou ka di m poukisa ou kenbe m nan tèt cheve konsa? E kou wi m tap kase Maëva. Ebyen manmi di m rezon an, poukisa w mennen m la? Ou sot avè m nan chanm nan. Maëva. Maëva, èske w sonje kòman m te pran w nan men manman w? Ou sonje sa, pa vre? Men kounye a Maëva, kisa m fè w menm? Hein? Kisa m fè w ki fè w ap ban m pwoblèm konsa? Hein Maëva? Manmi, se mwen ki ta pou mande w kisa m fè w ki fè w ap anmède nou konsa. M pa kwè se ou k ka poze nou kesyon sa non, paske nou pa fè w anyen. Se ou ki tounen pèsekisyon pou nou pou manje nou anndan kay la. Kisa Maëva? Mwen Monique ki tounen pèsekisyon pou m manje nou pa vre? Wè monchè. Ou wè mwen menm avè w anndan kay sa. Emily gen yon ti chans, ok? Mwen menm m ap gen yon ti patipri pou Emily. Men mwen kanta ou menm, ou pa bon ditou ditou. Manmi, èske w ka di m poukisa w lapès konsa? Kisa m fè Maëva, m lapès? Wi manmi. Di m pa ka fout yon souflèt Maëva. Di m pa ka fout yon souflèt Maëva. Hein? M pa ka fout yon souflèt. Manmi, ou lapès vre wi manmi, ou lapès anpil anpil. Kisa m fè w la manmi ki fè ou trennen m nan, ou kenbe m nan eyèm peye wi manmi, ou pa konnen y ap fè m mal? M pa di w se kou mwen t ap kase? E lè w te fin kase kou m, sa w ta pral di manman? Sa m ta pral di manman? Kiyès ki manman w? Eva. Eva k manman w Maëva? Eva k manman w pa vre? Eva k manman w Maëva, Eva k manman w, Eva k manman w. Oh! Manmi ou serye a sa w ap fè m nan la? Sa se mechanste l ye wi, sa m fè w la manmi? Lè w rantre ou genlè gon solèy ki pa pou ou paske m pa konprann. Kisa m fè w manmi? Kisa m fè w? Ban m di w yon bagay, Maëva, m te panse se te yon timoun ou te ye, pa vre? Kounye a w granmoun pase mwen menm ki anndan kay la, pa vre? Daprè jan m ap gade la, si m ta fè yon ti erè, w ap pran kay la nan men m. Bon, m te mèt pran kle kay la, m remèt ou menm. Ok? Paske jan m wè w la la, ta sanble ke ou granmoun pase m. E si m twonpe m, si m pa twonpe m, manman w ki te pouse w, ki te fè w la, ou granmoun pase manman w. E m fèk fè yon lòt erè ankò, mwen m te pran w pou yon timoun. Premyèman, mwen tèlman gen konpasyon pou ou, m met kòb mwen anndan, ou vòlè kòb mwen, pa vre? Ou vòlè kòb lan, w al manje lekòl. M pa konnen avèk makrèl ou, avèk zanmi ou. E tandiske, ou foure zigwèt ou 10 longè nan kòb mwen, san ke m pa t ba ou l. Malgre sa, m pa kase djòl ou, m pa mete yon bwa dife anndan bouch ou. E m pa pase yon grenn alimèt, m al etèn li anndan bouch ou. M pa fè w kite vòlè. Anplis ankò Maëva, mwen menm Monique ou wè la, si m pa sonje ke mwen gen grenn pitit mwen an ki se Melissa, anplis ankò, papa nou konnen se mwen k manman nou. Wi, m aksepte nou kòm pitit mwen. Se mwen wi m t ap fou anndan fou an. M te fè w kite vòlè. Visye! Gwosè bout ti demwazèl tankou w. E m pa menm kwè w pa nan mennaj. Hein? Epi pou w ap vòlè ti lajan granmoun? Ok, m konn sa k fè sa wi. Genlè lè manman w te ansent ou, li te konn al nan mache, li te konn ap vòlè grenn magi machann, foure nan pòch li. Li te konn ap vòlè bwat alimèt machann, foure nan pòch li. Anplis ankò, manman w te konn ap vòlè 50 goud moun, foure nan pòch li pandan l te ansent, pandan l te ansent ou. Se sa k fè w visye konsa wi. Men wè kanta mwen menm Monique, se mwen k gen pou m fè w kite mès sa bò isit lan. Ou wè lè papa w ta vini, papa w gen pou l vini pou l jwenn yon bèl tifi Maëva. Manmi, wè ban m di w. Wè m chita m tande tout sa w di m yo. Fòk ou tande. Wè pou bagay kòb sa, ou wè m pa di w anyen, paske m konnen se pa mwen menm ki pran kòb la. E moun ki pran kòb la, ou gen pou wè moun ki pran kòb la. Se pa mwen menm ki pran kòb la non, manmi. W ap di konsa m vòlè, w ap antre nan manman. Manman pa gen pwoblèm avè w. Se nou menm ki la, se nou w ap fè mouton w lesyèl pa do san nou pa fè w anyen. Se avè nou pou w pale, manmi. Ou pa gen dwa pou w pale avèk manman m paske manman m pa rekonèt ou, ou pa rekonèt manman m. Ou konprann sa m di w la, manmi? Maëva. La pwochèn fwa ou gen pou. Maëva, fèmen bouch ou m ap pale. A kiyès w ap pale konsa? Mwen. A kiyès w ap pale, Maëva? Esplike m byen, m bezwen konprann. Ak Monique w ap pale oubyen avèk manman, avèk Eva oubyen a Monique? A Monique m ap pale, manmi, se li ki te voye m. A wi. W ap pran kòlè ak mwen, Maëva, pa vre? W ap pran kòlè ak mwen, pa sa? Pran kòlè ak mwen. Pran kòlè ak mwen. Sa w pè fè la? Ou serye, manmi? Poukisa w pè pran kòlè ak mwen la? M pa wè pou ki rezon. Sa di manmi m kouche kouche m anndan byen pwòp, ou soti avè m jis nan chanm mwen pou w vin la avè m pou fè pale anpil avè m? Èske w ka di m èske tèt ou dwat? Gade Maëva, ou konn sa k pase, pa an so avè m tande! Pa an so avè m Maëva! Wi, se mwen k mal fè wi. Se mwen k mal fè. Paske tout lè Simon te konn ap voye lajan bay manman w pou l te okipe nou. Manman w pran kòb yo, l ap mache okipe jèn gason nan lari an, li menm li kite bwa kou nou ap chèch. Li pa ba nou manje. Sa te tèlman fè m mal pou ou menm avèk Emily paske m te wè se yon timoun ke nou ye, de timoun. E mwen te aksepte pou Simon t al pran nou nan men manman nou pote ban mwen. Pou m ta pran swen nou, okipe nou, ba nou manje, penyen tèt nou, voye nou lekòl, pran swen nou kòmsadwa, tankou se te Melissa ki pitit mwen. Men jodi an kòm rekonpans, ou santi w bon pou w ka pran kòlèt mwen. Ou santi w gentan twò granmoun. E ou gentan santi w ka met men nan kòlèt mwen, ou ka bat mwen, pa vre? Manmi, ban m di w yon ti bagay. Wè ou di manman m konn, papa m konn voye kòb bay manman m, manman m ap okipe jèn gason avè yo. Pito manman m okipe jèn gason, li pa pran bon zanmi papa m. Ou tande sa m di w la manmi? E anplis ankò. Pela, pela, kanpe la. Ah! Ou konn yon moun ki konn pran bon zanmi papa w? M pa konnen non manmi, mwen. Non Maëva, wè ou menm? Si m te wè Emily, kot Melissa ye la? M ta fè l pran bòl bè a pou mwen paske jan m ap gade w la, si m ta pase yon ti bè nan bò bouch ou, gen lè w ap degrennen pawòl sou mwen. Manmi, mwen gen mikwòb, pa met men nan bouch mwen non. Maëva, a kiyès w ap pale konsa? Hein? A kiyès w ap pale konsa Maëva? Hein? A kiyès w ap pale konsa? Manmi, e pa Maëva! Maëva gen respè pou mwen Maëva! Manmi m di w sa deja, manman m pa la, pa lonmen non non manman m. W ap pale avè m, pale avè m. Men manman m, manman m pa rekonèt ou, ou pa rekonèt manman m. Poukisa w ap site non manman m lan? Se mwen k mal fè wi. M pa t pou kite Simon deplase la pou l te kite ti pè vèmin sa yo nan men m la. Ou wè Emily? Si w ta wè Emily vin gate, se ou k gate Emily. Se ou k vèmin nan wi. Se ou k vèmin nan. Mwen m pa vèmin non manmi, m eklere, m pa kite moun fè m sa yo vle. Ou maledve, ou pa eklere, ou maledve. Ou wè Melissa? Gade Melissa byen pou wè. Ou wè si Melissa ap pale avèk yon granmoun li pa ka gade l nan zye, ou pa wè sa? Yes! Se mwen ki fè pitit mwen se anndan vant mwen l sòti. Mwen menm se yon moun ki respekte moun. Nòmalman, si Melissa sòti anndan vant mwen, il fo ke Melissa gen respè pou moun. Ou wè kòman lè Melissa ap pale, manmi, tèl bagay te tèl bagay. Ou menm menm lè w ap pale sou mwen, manmi, manmi, tèl bagay te sesi. Tankou se matlòt ou. Eben manmi, m pale avè w saj ou pa konprann. M pale avè w jan pou konprann nan e anplis ankò, Maëva, bese vwa w sou mwen. M pale jan ke m kapab. E ankò, m moutre moun sa m ka fè, m moutre moun tout jan m ye, m pa sournwa. Ou montre moun sa w ka fè, sa w vle di m la? Ou vle di Melissa se yon rizèz li ye? M pa janm di sa. A vle di Melissa gon bagay l ap kache ke moun pa konnen, se sa w vle di m? M pa janm di sa non. Ou konn sa k pase? M ap tann Melissa vini pou m rele l mete l chita la devan nan pou di m kisa Melissa ap fè ke w konnen ke mwen menm m pa konnen. Anplis ankò m gon dènye kesyon pou ou. Maëva, kisa m fè w menm Maëva ki fè w pa vle wè m konsa? Èske w bliye tout mizè m ap pase avè w depi lontan? Pou w gen le culot, ou rele Simon Ou mete Simon chita, w ap bay Simon tripotay sou mwen. E Maeva, kareman, ou jwenn malè ou di konsa ke, ou di Simon, m konn mennen nèg nan kay la Maeva. Ou pa wè de pase kat timoun ou an? Ki nèg m konn mennen nan kay la devan w Maeva? Ou wè si w gen konsyans, kanpe nan boul vizaj mwen la a, di m, mwen konn mennen nèg nan kay la. Konbyen fwa w konn wè sa? Wi manmi, ou toujou mennen moun anndan kay lan. M gen konsyans, m di w wi, wi, wi! M konn mennen moun anndan kay lan? Kiyès m konn mennen anndan kay lan Maeva? Kiyès? Poko janm konnen m mennen moun anndan kay lan la pandan nou la. Kiyès m konn mennen nan kay lan? Ou serye manmi? Ou pa konn moun ou konn mennen anndan kay lan? Di kiyès m konn mennen anndan kay lan? M souflete w, di kiyès? Di m kiyès m konn mennen anndan kay la? E dan w ap griyen, di m kiyès m konn mennen anndan kay la Maeva? Manmi, ou pa konn kiyès ou konn mennen anndan kay la? Kiyès m konn mennen anndan kay la? Gwo mesye nwa a, se li ou konn mennen anndan kay la, se li m di papa m lan. Ou klè kounya? Ki gwo mesye nwa sa Maeva? Ki gwo mesye nwa? M pa konn li. Sa k di konsa li se bon zanmi papa m lan epoutan, epoutan. Ok wè pa gen pwoblèm tande. M pap lite ansanm avè w ok. M pap lite ansanm avè w. Fanatik yo, nou wè kòman Maeva ye? Nou wè kòman Maeva se timoun ki tripotay? Nou wè Maeva, Maeva pa gen respè pou granmoun. Nou wè sa fanatik yo? Ala n ap di m se mwen menm ki pès. M pa pès non fanatik yo. Si yo ban m jwe yon wòl, se nòmalman m dwe jwe wòl lan jan yo ban m jwe l lan. Maeva non plis! Yo jwe yon wòl, jan yo ba l jwe l lan, dwe jwe l konsa. Men m panse ke se nan reyalite, menm lè se te pitit mari m li te ye, timoun nan pa t mande fèt, mwen gen yon jan m t ap sèvi ansanm avè l. Mwen pa t ap janm al viv avè l. E Maeva konnen m renmen l. M pa renmen w Maeva? Si m renmen w vre, ban m yon akolad.